Men mwen pitit, m te nan wout la, m t ap fè yon ti flann. M ap manje yon ti bonbon. Lè w te di m gon ze pou ban mwen pitit, ban m zen an. Hey, pa ti ze pitit non pitit. Ban mwen lage l nan kòlèt mwen pitit. Oh! Pa ti tèt nèg ou a pitit. A gen. Oh, sa w gen m wè ke ta mare men nou. Oh, non cheri, wè depi moun ap pale m de nonm mwen, karaktè m chanje. M pa konn sa w pral di an. Ebyen, Izou pitit. Kòman Izou an? Ou pa konnen ti tèt nèg ou a e li ki gen kontwòl li kounya. Ala de kaka, manzè mouri frèt. Kijan l mouri a? Oh, ou pral touye yon moun pou tèt yon nèg? Kòman m pa pete fyèl li a? Ey, nèg sa, lekòl se li, rad se li, machin mwen se li. M pral kite l pou Izou, ala de kaka mesye. Wè, depi yon moun ou apwoche de ti tèt nèg sa m fè fyèl ou. Ebyen, e sa m konnen tout ou wè m ap mande w si w ap touye l pou li. E paske m konnen manzè gentan defen deja wi. Epi w konn sa k bèl la, m pa mache kò. Sa w panse si n tou rive nan yon ti bar? Oh, l enpòtan wi. Ebyen, n ap envite manzè. Rele manzè. Ebyen, sa w fè la? Rele manzè, men telefòn. Ebyen, sa w fè menn? Rele l cheri. A fout pete fyèl li, m ap met pwazon pou li. Rele l cheri. Nèg pa m nan hehey. Alo Izou. Kòman w ye kòkòt? Ah ou byen. Sa konnen m gen la? Ah mwen menm avèk Lòna wi. Sa w panse si nou ta al nan yon ti bar? Cheri, yon ti tèt kòb ki tonbe, pull up! W ap vini? Ebyen m ap tann ou kòkòt. Dakò bebe. Misyon akonpli wi. Gade cheri, pa gen rate sa la menm, m ap fè l kite bouzen. Wi fò manzè kite bouzen. Dayè ou wè manzè, li trèt amò. Li konnen jan nèg la ye li k ap depanse. Ebyen. Li pase pa anba l pran l. Ebyen. Ah gen rezon m tande l te di m ou jwenn yon ti tèt sugar daddy. Eh pa m nan. Pitit. Oh oh, sa k gen la medam? Oh oh, nou la Izou. Sa k regle menm? Nou la pitit. M tande kòb. Hey! Bon, bon konnen m pa vin pou lapè mwen menm cheri. Bon lòt semèn m pral chanje sa. iPhone 13 wi bebe. Hey, e pou san rezon. Mwen m konnen mwen menm m pa gen nèg e konsa m ye pitit. Ebyen ann ale non, e konn nou di n ap sòti. Ann ale pitit. Ann ale. Bon pitit, m kwè depi lè m fin byen pase a nèg sa, se yon lòt k ap vini. Ah! Li gen mennaj. Mwen m pa gen mennaj la. Oh, mwen te di nou pa gen mennaj. Sa pa vle di nou m pa gen mennaj. W ap fè nou sekrè. Ou di nou pa gen epi w gen. Kote w jwenn li? Ban nou zen an. Èske se yon ti tèt bòs? A se kote. Ebyen, kòman sa montre foto pitit? Oh oh. M a gentan montre w li. Kijan w a gentan montre m li? Pa bay sa non, konnen m pa gen sekrè antre nou. Ki bagay sekrè sa? M pa montre w li jodi a. Ah oh. Mwen met kout cho. M a montre w li demen si Dye vle. He he! Ti tèt nèg sa m di li san pay. Di m byen esplike m li. Antouka cheri, mwen menm m tou di w fanm sa. Depi w rive sou nèg mwen, je te tue. Epi that's it. Nèg sa tèlman ban m plezi yè swa, pitit. Fou. Plezi tou. Ouh, pitit, piga w pran nan mari moun non. Oh non pitit. Sa se de wa ki danje, sèlman m tou bon moun. Depi w nan nèg mwen, je te tue chérie. Ebyen, Sa e garanti. Ebyen, jan w ap pale a Lòlò, konn ou pa Ah non chérie, pa konn anyen tenten. Sa ka rive m pran mari moun tou epi fanm nan pa konn kijan pou l jere nèg la, m pran l. Chérie, sonje m pale w. De wa pyeje w lò nan mari moun yo pa konn sa. Antouka. E ou menm pitit? Kilè maryaj la pou fèt? Ah, ou konnen m pa gen moun pitit. Si m te gen moun, m pa t ap gentan di sa nan baz la. Ou ka di konsa ou pa gen nèg. Ebyen, e sa m di w m pa gen nèg, si m te gen nèg, m t ap gentan Pa vin ban m manti la. Pa vin ban m manti la. M sonje w te gen yon ti bòs, pa ban m manti sa. Ah, ki ti bòs sa pitit? Li kale tèt ti bòs sa nèt. Antouka, m di nou timoun nan baz la se ak bòs sèlman pou m vire. Paske lè m vin la mwen menm m depanse. Fòk nou ka depanse tou menm jan avè m, oke. Mwen menm, si m pa jwenn yè, si m pa wè, y ap pase pou m met men sou yo. Nèg la k ap rele. Ti tèt nèg la k ap rele la. E sa. M te mache ak ti nèg la. Veye mwen, pitit, veye. Kèt men, sa medam yo ap fè la menm? Oh, e pa zanmi yo li ye? Bon, m met sa la pou m pran pou m montre ti dam nan. Ah ah! Yo tou ansanm epi sa l ap fè lòt la? Wi, l ap kite mari moun nan tou. M swete fi a li ki rete. Oh, souple, cheri a. E pa sa sèlman m ta fè, m ta fè. Hey, pitit! E bliye m te bliye telefòn mwen lakay ou, fè m pa t filme sware sa, pitit. Sa di m la? Ou konn tande bèl bagay, ou fini sè m. Ou fè tout valè a? M kontan pou ou. Sante timoun, sante, sante, sante! Hey, madam. Sa genyen? Poukisa, mesye? Èske nou wè sa n ap fè a bon? Kisa n ap fè? Sa nou fè a. Kisa nou fè? E pa ansanm nou ye? Ansanm nou ye wi, c'est quoi le problème? Sa n met nan bagay la pou la? Kisa nou mete nan ti gason nan kòlèt? Zanmi w ye? Wi. Ou konnen, e pa tout moun ki zanmi w ki zanmi w vre? A mesye! Madam! Pa fè bagay konsa, gad, oh oh, gad yon moun nan kòlè. Banm di w, wè si w pa vle m ateri nan kòlè tou, mesye Ok madam, talè, talè, ok, ok madam. Bwè nan sa. Non, wè si m ta pran prestij, m ta pran wè m pran Benedicta. Oh oh. Eseye konprann mwen. Bwè ladan. Kijan pou nou. Si m ta pran prestij, m ta pran m pran Benedicta. Se kwa? Sa k ap pase konsa la? Ok, ok. Ou pa wè sa m ap pran? Bagay mwen bay wè w ap ok. Sa w di menm? Sa w di konsa mesye? Zanmi m yo ye! E tout moun ki zanmi w ki zanmi w vre? A mesye. Ok, m ap montre w prèv. Mesye ale! Nou pa bezwen prèv. M ap montre prèv lan. Prèv kisa? Ki prèv w ap montre a? Hey, kòman pou mwen ki prèv w ap montre a? Oh oh. L ap montre mwen. Ki pwoblèm mesye sa? Oh oh. E bezwen w pa bezwen? Sa nou gen la? Oh oh. Bon, sa m konnen. Wè sa m ap di w lan? Bay telefòn nan pou m ka. Wè sa m ap di w lan? Wè sa m ap di w ban m telefòn nan. Telefòn nan. Madam, ban m telefòn nan. Ban m telefòn nan. Ok, bay telefòn nan. Bay telefòn nan. Bay telefòn nan. Bay telefòn nan. Bay li. Oh oh. Kanpe pou m pran telefòn ou mesye, men ti men baba yo a. Oh oh. Ok, demwazèl, gade pou wè. Li pa gen anyen l ap gade nan telefòn nan. Li pa gen anyen l ap gade nan telefòn nan. Ki pwoblèm ou menm? Ki pwoblèm ou? Men madam, gade. Sa w ap fè la? Ou ka jwe ak zanmi w yo? Oh, konsa nou te trèt? Se yon pwoblèm. E pa trèt, ou bouzen.